Bonswa, bonswa, non pa mwen se Beniswa Josepha e kòm nou tout konnen ni, se menm nan, se menm, e mwen toujou ki vini sou pote yon ti nouvèl pou nou. Se pa yon gwo nouvèl non, se yon ti nouvèl li ye paske e de konsènan de tps pou Ayisyen. Tps pou Ayisyen se yon bagay tèt fè mal paske yon jou yon bon nouvèl, yon jou move nouvèl. Yon jou tande, yon jou tande anpil jounalis ap di bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl pou tps, pou Ayisyen, Ayisyen sove. Demen maten tande move nouvèl, move nouvèl, move nouvèl, move nouvèl, move nouvèl pou Ayisyen. Sa vle di ke se yon jwèt t ap jwe e nou pa konn kote jwèt sa ap rive. E menm sa t enpòtan, sa ki enpòtan, sa m vin di nou an ni, fòk mwen di nou ni avan m ale. Se tout Ayisyen ki gen tps, yo ba yo yon ekstansyon pou 27 mas. 27 mas 2026, si pa gen yon jij de la kou Supreme Court, Supreme Court, ki pou pran yon desizyon pou yo konnen si y ap bay Ayisyen tps, si yo p ap bay Ayisyen tps, 27 mas, Tps ayisyen fini. Se pa mwen ki di li, se pa mwen ki di li, se se imigrasyon ki di li. Ade se sou sit imigrasyon m ale, se nan bwat la. Bon, refleksyon an pa ka pati sou sou telefòn nan. Men sa se sou li m ale. Yo ba li 27 mas, kèlkeswa moun ki antre sou sit la, antre tps ayisyen, w ap wè estansyon yo ba yo a. Sa vle di yo ba yo yon estansyon 27 mas 2026. Sa vle di ke majorite ayisyen ki nan peyi a, ki gen tout bi, ki te fè anpil sakrifis nan peyi a, e se yon kou di li ye pou ayisyen. Men, gen anpil ayisyen tou ki gen opòtinite pou yo egalize yo nan lòt fason. Pa egzanp, Ayisyen ki gen timoun ki fèt isi, ki gen plis ke 21 ane, pitit ou ka ba w papye isi Ozetazini. Men fòk timoun nan li pa janm, fòk yo pa janm arete l pou okenn krim. E fòk timoun sa tou li onès avèk gouvènman l ap travay. E m konnen majorite ayisyen ki gen plis ke 30 an isi, 40 an isi, yo gen timoun nan laj sa yo depase, menm pitit yo gentan genyen. Sa vle di ke si yo fale yo ka chache fason, bon, kòm gouvènman sa se yon gouvènman ki di, e bon, li gentan twò ta kounye a, men gen anpil ladan yo ki te gen opòtinite pou yo te chache fason pou yo te gen papye, men yo pa fè l. Sa vle di ke 27 mas, se estansyon yo bay pou tps pou Ayisyen. Sa vle di ke n ap tann desizyon yon jij ki pou vini di sa y ap di a, swa yo bay li pou 18 mwa ankò, swa yo bay li pou 2 zan, swa yo pa bay li. Sa vle di ke se sèl Bondye ki pral pran desizyon sa pou nou. Ok. Pa fè tèt cho. An nou priye Bondye. Bondye beni nou. Amèn.